Jodi a Messi fè yon gòl depi nan 11 sant lan wè, drible tout moun wè, Messi gon drib li fè, gen 20 moun nan stad la k tonbe, tout pran nan drib la. Cristiano. Ou poko wè gòl Cristiano? Ou tou alanvè ou menm. Gòl li te fè pandan l te sou ban. Pandan l sou ban, wi, li fè gòl la. Sa pa menm wè. Plizyè, plizyè mwa bay. Yon ti dam sa. Madan gangan. Madan gangan. Madan gangan. Pa gangan non, bon pale avèl. Wi, m di w madan gangan li ye. Ou genlè pa konn. E pa gangan m pral pale avè dam. Senpleman, pa di m t avè w. Yo. M pral lakay granmoun. Yo, degaje, degaje. Pa gangan m pral pale avè l. Degaje w, degaje w. Pwoblèm, pwoblèm. Bonswa, bonswa. Bonswa. Èske m gen opòtinite m menm jodi a pou m pale avè w? Ke m gen yon ekip tan m anvi pale avè w, m pa janm ka jwenn opòtinite m pale avè w. Anpil tan m anvi pale avè w, m pa ka jwenn espas pou m pale avè w. Ke jodi a m santi se yon privilèj pou mwen. Ke m pa wè poukisa ou oblije pa ka konprann mwen. M vle w nan vi m men ou menm ou toujou ap refize m poukisa? Non, ban m di w, m gentan gen yon moun nan vi m deja. Men mari m se yon gangan l ye. Men e pa mari w, e pa mari w m ap pale, se avè w m ap pale, gangan pa gangan. M pa wè ki rapò sa ye. E pa sa, si m gen yon moun nan vi m deja, M pa ka vin arive pran yon lòt moun pou mete m nan vi m toujou, fè de. Ke sèl sa m te ka di w, mari m se yon ougan, si mari m vin wè w la, l ap mal pou ou. Sa pa ka mal pou mwen. M plis santi ke ou pa vle aksepte yon seri de, ou pa vle, ou jis pa vle aksepte, men m pa kwè e gangan, ki rapò sa genyen, m pa pale a mari w. Esplike m vrè pwoblèm nan. Cheri m te di w sa deja, mari m se yon gangan l ye. Epi tou mari m pa vle m pale avèk moun, e sa fè l met yon bagay sou mwen pou m pale avèk moun. Kot sa met sou ou a? Ou pa kwè cheri, se mwen k konnen. Oh oh! Chaje. Tout sa m pa wè l pa egziste. E vre? Non, m pa wè l, m pa wè, m pa wè anyen. Ebyen se yon sèl ti konsèy m ka di w, deplase. Sa vle di ou prè pou di m deplase men ou pa prè pou di m nou renmen poutèt yon gangan. M pa di nou renmen cheri, m gentan gen moun nan vi m deja. Ok. Kòman misye fè sa? Kòman mwen fè sa? Mwen pou chita nou pa ka pale anpil. Ah ah, kòman? Wi, wi. Kè m fè mal pou ti gason pou jèn nonm nan. Kòman sa? Kè m fè mal pou li. E pa la Lil pa di w? Kisa k pase menm? Kisa? Fè m konprann. Mwen m pa konprann sa k ap pase menm. L ap pale avè m, l ap koze avè m, li di m gen yon moun nan vi m deja. Kounye a m di mari m pa vle m pale avèk moun, li met yon bagay sou mwen. Kounye a li di. Kòman l met yon bagay sou ou? Ou pa konnen cheri, e zanmi nou ye, e mwen konnen. Sa vle di, lè l leve la, kisa ki pase menm? Kisa k pase? M pa konn, menm mwen m pa konn sa k pase a. Ay mwen li neke leve, ale menm di l pa di nou l ale non. Sa k fè la Jenny? Anbrase m, kòman w ye konsa? Kòman, kòman cheri? M pa pi mal non mwen. M panse a ou menm. M panse avè w anpil. Sa t ap pase avè m menm? Sa t ap pase avè m? Ah. Demen maten m pa santi m nòmal paske m tèlman ap panse a ou. Kòman, kòman èske ou benyen deja ou te benyen? Kòman si m benyen deja? An ke frekan papa. Kòman frekan? Kòman? Ah, sa w ap mande m si m benyen? Ou pa konnen m konn benyen? Pou sa w mande m si m manje pito? Kòman pou m mande w si w manje a? M konnen bouch ou bon, m pa bezwen mande w si w manje. Men m konnen w neglijan. Neglijan pou kisa? M konnen w neglijan, se mwen pou m mande w si w benyen. Se ou pou mande m benyen? Kèt, gade de medam mesye. Vyann ap gaspiye epi mwen m ap manje chèch. Ouff, mesye. Salut. Salut. Qu'est-ce que c'est? Yon menaj. Yon menaj. Kisa w aprann nan? Yon menaj. Yon menaj. Si w fè sa pou mwen cheri, m ap santi m ere. Chak fwa m rete mwen damou, men m pa jwenn yon fanm. Gen la li amiga pa m. Gen la. W ap pran bèy la. Se sa. Bouch pa. M ap pran bagay. Konnen fò manje. Ou travay pou sa. Gade ponyèt ou. Zanmi w travay pou sa. Ay, ay, ay. Ay, ay. Chè. Ou pa konnen, gen lè w pa janm konnen pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi a. Bagay grav nèt. Ou pa sonje lè te gen pàn gaz Ayiti a? M sonje. Kounye a gen yon patnè, se yon gaz avyon yo ba l wi. E pandan yo ba l gaz avyon, li fin mete l nan moto a. Depi yon sèl kout kran, vroum! Epi moto a vole anlè. Lè w gade anlè misye, anlè li ye. Bobin. Hein? Bobin. Anlè li ye, anlè li ye. E jiskaprezan y ap chache misye la wa. Y ap chache misye la. Mwen pa nèg fanm mwen la nèg. M gen pwoblèm. Ado mwen depi m soti nèg fò y fè jalouzi. Fò y fè jalouzi nèg sa yo nèg. M santi m tris menm. Madanm ou move moun wi. Lè w manje manje w pa bon. Ki vle di ou te grangou menn? Ou te grangou? Kòman w fè zanmi m ou wè m ap manje ou grangou pa manje m?